Nou la pou n pwoteje, nou la pou n ba w sèvis. Fò ede, n ap ede. Nan dat 7 jiyè 2021 an, Lapolis Nasyonal Dayiti te enfòme ke yon gwoup moun ame jouk nan dan te penetre nan rezidans prive chèf leta ayisyen an, Son Ekselans Mesye Jovenel Moïse, yo te asasinen l e blese premyè dam nan, Madam Martine Moïse. Depi enfòmasyon sa a te rive jwenn otorite polisyè yo, yo te dekrete lapèmanans e mete an branl divès inite pou wè kijan yo te ka mete kòd nan kou moun ki te gen men yo tranpe nan zak sann non sa a. Nan menm jou a, Lapolis Nasyonal, gras ak ankèt ki t ap fèt, te jwenn divès enfòmasyon sou ki bò asayan yo te pran refij. Nan kad gwo travay ke anketè yo founi pou Enspeksyon Jeneral PNH la, sitou sou plan administratif, gen 23 polisye ki deja nan mezi konsèvatwa, gen 7 ki nan izòlman e anketè yo tande deja 46 polisye ki te nan paraj sekirite prezidan an. Sou plan ankèt ke otorite lajistis yo ap mennen, yo deja fè desant dè lye nan 13 kay. Ladan yo, yo jwenn anpil gwo zam otomatik, anpil minisyon, telefòn pòtab ak divès lòt materyèl, plis plizyè zam polisye ki t ap bay prezidan an sekirite. Lajistis lanse deja 8 manda, gen 2 ladan yo ki deja egzekite. Gen 3 nan asayan yo ki te pèdi lavi yo. Gen 27 moun ki deja anba kòd, pami yo 18 Kolonbyen, ak nan tèt yo, Kolonèl Herman Alejandro Rivera Garcia, se li menm ki t ap mennen operasyon an. 3 Ayisyano-Ameriken, 6 Ayisyen, tankou James Solages, Christian Emmanuel Sanon, Gilbert Dragon, Joseph Vincent, Reynaldo Corventon ak Dominique Cauvin ki te prezan nan planifikasyon asasinay prezidan an. Gilbert Dragon se yon Ayisyen ki se te manm Polis Nasyonal Dayiti. Lapolis jwenn lakay li plizyè katouch 12 milimèt, pistolè 9 milimèt, jilè parbal ak anpil lòt materyèl. Kay Reynaldo Corvendon, lapolis jwenn fizi 12, 3 zam otomatik, pistolè, fizi de chas, plizyè chajè, grenad a fragmantasyon ak yon veyikil. Yon lòt kote, fò m di nou ke non moun sa yo ke nou pral site la, lapolis ap chèche yo toupatou sou tout tèritwa. Badio Joseph Félix, lapolis ap chèche l pou zak asasinay, tantativ asasinay ak vòl a men ame. Jaar Rodolphe, alyas Dòdòf, asasinay, tantativ asasinay, vòl a men ame. John Joël Joseph, pou zak asasinay, tantativ asasinay e vòl a men ame. Désir Gordon Fenil, toujou pou menm rezon yo, asasinay, tantativ asasinay ak vòl a men ame. Mario Antonio Palacios Palacios, Ashcar Pierre Joseph, pou zak asasinay, vòl a men ame. Moun sa yo nou sot site la a, yo ta gen men yo tranpe nan zak asasinay ki te fèt sou chèf Leta a. Lapolis ap chèche yo toupatou. Depi nou ta gen yon enfòmasyon, oubyen nou ta wè yo yon kote, kouri rele lapolis nan 38 38 11 11, 38 39 11 11, 38 35 11 11, 38 36 11 11, oubyen ekri sou WhatsApp nan 29 44 11 11. Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la ap mete tout pwa l nan balans la pou jwenn tout moun ki gen men yo tranpe nan krim sa a ki fèt sou chèf leta peyi a. Pa gen lapolis san popilasyon. Kontinye kolabore pou nou rive jwenn tout koupab yo. Direktè Jeneral Polis Nasyonal la, Mesye Léon Charles, renouvle angajman l fas a popilasyon an e fè yo konnen ke malgre tout difikilte, li kanpe de pye fèm pou l kontinye pwoteje yo ak sèvi yo. Nou la pou n pwoteje, nou la pou n ba w sèvis. Fò ede, n ap ede.